pou djaz la, pou nou tou le de. Paske se sa m pral di w, kisa k on featuring? On featuring, se ke m fè mizik la avè w, ou jwenn fanatik pa m, mwen jwenn fanatik pa w, nou youn ede lòt. Epi nou fè on mizik pou ke tout moun pral apresye. Jodi a menn, e èske Rutshelle pa touche a makèt mwen an, kote ke m te konn ale yo? Wi! Èske jodi a mwen menm, e, paske kansè m pral di w, m reyalize fè de bagay avèk kansè, pa egzanp, Okap, de bagay ke, menm avèk Carimi, ke m pa t janm fè, gen kantite moun ke m pa t janm fè, men gras a kansè tou, e menm si se tout ka, m pa pral di tout kay tou, tout repètwa kay la tou, men kansè se youn nan mizik ki te mete n sou, so, mwen m toujou gen anpil apresyasyon pou sa l pèmèt mwen fè a, e bon, m. N ap big up Jan 12 ki anba live la. Non, sa, li pa ta ka pa la. Li pa ta ka pa la. Zen! So, so, ann avanse non la. Wè, so, e, m ka di w ke s on mizik, s on mizik ki pote pou nou tou le de, ki s on mizik ki fè gwo hit, e s on mizik ki fè manmzèl fè kòb, s on mizik ki fè n fè kòb, sa vle di ke s on mizik ke nou tou le de nou benefisye. Paske gen kèk fwa mwen menm mwen konn nan kèk festival oubyen nan kèk pwogram ke m ap jwe oubyen m konn ap gade, nou konn jwe l ansanm pafwa lè ni Kay la ni Rutshelle la. M konn swiv kèk bagay. O wi, nou fè l Kanada, nou fè l tout kote. Matinik, Gwadloup, Kanada, e Ayiti. E se sa k bèl, se ke lè w rive nan yon festival, ou konnen ou ka jwe mizik vit. Se lè w jwe yon mizik dous konsa epi ou wè tout moun de bra anlè ap chante mizik la avè w, malgre se nan yon festival. Festival la papa se mayo anlè, mouchwa anlè. Ou konprann? Se, si w ka fè sa avèk de seri de mizik, se de mizik ki fè m sa kankou Bikini Fest, epi m parèt m jwe kriminèl avèk kansè kòmsi epi m wè de bra tout moun ap chante, se sa yo rele fòs mizik, fòs mizik. Men, èske te gon deal antre nou? Paske de nos jours, m gen de atis ke mwen menm, m pale avèk yo pou de pwojè. Ase souvan yo di m, bon Franco, ou konnen, pa rapò avèk efò w fè deja, moun ou ye, e monchè, e nou pa ka mande w kòb. Oubyen, ou pa ka mande m kòb. Men, e, ou konnen kounye a gon chanèl YouTube, èske n ap gen 20 pousan sou chak sa k antre, dadada. Èske te gon deal ant ou menm avèk Non, pa t gen, pa t gen deal kon, pa t gen deal ke sa, paske premyèman, e, se yon mizik ke m fè de A a Z. Sa vle di ke se mwen menm, m annik parèt, pawòl ekri, mizik ekri, tout bagay fèt de A a Z, epi m just te bay. Sa fè youn. E, lè w gen deal, se kòmsi se yon moun te ekri yon bagay, se yon moun, but se yon mizik ke m te fè de A a Z, ki fin ekri, epi m di, men, men, Rutshelle benefisye anpil, poukisa m pral di w sa, paske lè m ap jwe avèk Rutshelle, Rutshelle se pwomotè a k peye l, se pa mwen k peye l. E Rutshelle se yon moun, ke w vle l, ke w pa vle l, nan tout prestasyon ke m fè ak Rutshelle, Rutshelle te toujou touche plis pase m nan chak prestasyon. Lè w di plis pase w, plis pase Kay? Men kòman pou konekte avèk chanèl nou an, klike dwèt ou sou ti bouton wouj ki make s'abonner a, epi klike dwèt ou sou ti klòch la, epi w konekte avèk chanèl Laza Mathurin an.